Pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa, n ap toujou raple w ke ou sou chèn pa w lan ki se Rekonesans se Richès Enfo. Mezanmi, jodi an la nou vini pou nou pote yon solisyon pou ou ansanm avèk telefòn ou. Anpil fwa ke ou rive retire tout sa k nan telefòn nan, ou siprime foto, ou siprime imaj, ou retire videyo, yon pakèt bagay, men telefòn nan still toujou rete memwa ensifizan. Ebyen jodi an nou pral moutre w kote ke lè ke ou siprime tout bagay sa yo, ebyen yo toujou rete anndan memwa telefòn nan. Ebyen nou pral moutre w kòman ke ou kapab rive siprime yo yn fwa pou tout nan telefòn nan. Men byen avan, kite nou pran ti tan pou nou salye tout zanmi, fanmi, abòne nou yo. San ou menm, travay n ap fè a pa t ap gen oken valè. Ou menm ki pran tan w pou w ap swiv nou, ki toujou pataje, ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou like videyo a. Nou renmen w anpil, kontinye ede nou ansanm avèk chanèl la. A chak fwa ke ou kite yon like pou nou, sa pèmèt ke YouTube li menm li refere plis moun avèk chanèl la. Ebyen mezanmi, jan ke mwen di nou an, nou prale byen rapid e nou pral wè se yon ti bagay byen senp. Premye bagay ke w ap fè, lè ke ou fin siprime tout sa ke ou gen pou siprime, ou prale nan galeri. Sa ka rive li pa li prezante sou plizyè fòm. Lè ke ou rive ou vin la, nan paw la ou ka jwenn 3 ti pwen. Men dan le ka kontrè, pa m nan li menm, li parèt 3 ti ba. Ok? W ap vini nan kòbèy. Ou peze kòbèy, tout sa yo bay m siprime. Ou konprann? Tout se bagay ke mwen siprime. Ebyen, lè ou vin la, w ap sèlman seleksyone, w ap seleksyone sou youn. Ok, w ap seleksyone sou youn. Epi, ou prale la, ou seleksyone tout. Epi apre sa, ou siprime yo. Ok, ou siprime l. Ou siprime tout. E vwala. Dan le ka kontrè, an nou fè yon kout pye pou nou montre w tou kòman ke ou kapab rive. Èske ou te konnen tou, lè ke ou gade estati, bay, sitou bay TikTok, estati WhatsApp, tout nan memwa telefòn nan. Ann ale la nan mes fichiers. N ap wè la sa a, sa se yon lòt kòbèy, li vid. Analyse de stockage. Ou wè la, stockage lan entèn, 94 pousan. La l plen. Ok, ann ale la nan fichier récent. Lè w peze l, ou wè li, la gon pakèt bagay. Ou wè li? M pral pran ti tan la pou m clean yo. Tout sa yo, tout plen memwa telefòn nan. Ou wè li? Se yon pakèt bagay ki pa itil anyen. Ou wè li? Detanzantan m toujou clean li. Ou wè li? La gen yon pakèt, pa egzanp, yon pakèt foto, men w ap gade yo, si w pa gen bagay enpòtan ladan pou pa siprime yo. Tankou ti anvlòp sa yo, ou ka siprime tout, tout plen espas telefòn nan. Ok? Tout plen espas telefòn nan. Ou wè sa m di w lan? Ok, brèf, m panse ke kounye a la, frè m, telefòn ou pa gen pwoblèm. Mezanmi, pa fin gade videyo sa a pou pa pataje l avèk yon lòt zanmi. Fò n pa egoyis. Se pa sèl ou menm ki bezwen rezoud pwoblèm. Pa di pwoblèm mwen fin rezoud, zafè yon lòt. Non. Pataje videyo a pou l rive jwenn yon lòt moun. Kote ke telefòn yo pa ka kenbe anyen, menm yon ti aplikasyon yo pa ka pran. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Rete branche.